Wout nasyonal la ap koupe jiska nouvo zòd. Ok. Wout nasyonal la, li enpratikab apati de demen si Dye ve. On moun pa pase Maryani. Yon moun ou pase a pye, ou pase sou moto, sa w pran se pa w. Sa w pran se pa w. Ok, sa ou pran se pa w. Wout Maryani an, wout nasyonal nimewo 2 a, li bloke jiskaske nèg sa yo met pye yo atè yo goumen pou kòb Caroli peye yo a. Se pa lapolis k ap goumen, se mèsenè, se pa enstitisyon leta k ap entèveni. Wi mwen konnen fòs leta se yon fòs legal, li p ap janm ka alèz a yon fòs ilegal. L ap toujou fè djòb li, l ap toujou fè dè entèvansyon. Se sèl Ayiti. Se sèl Ayiti kòm peyi mwen wè stil dentèvansyon sa yo. Traktè ap mache kraze kay moun, pa gen gè Larisi, ok, pa gen gè Izrayèl Palestin la pou kay ap kraze nan nivo sa. Caroli peye nèg yo, Caroli bay nèg yo kòb pou yo vin kraze Maryani, ok. Tanpri, popilasyon sivil la, pa frekante wout Maryani apati de demen si Dye ve. Kit ni moto, kit moun a pye, pa frekante wout nasyonal la. Sa nou pran se pa n. Sa nou pran se pa n. Apati de demen si Dye ve, yon moun a pye pase Maryani n mouri. Yon sivil pase Maryani n mouri, nou bezwen teren an lib pou nèg yo goumen pou kòb ke Caroli ba yo a. Pou nèg yo met pye yo atè nan cha a, pou yo vin debloke l, pou yo vin goumen, ke pou yo kontinye kraze sa y ap kraze a. Tanpri! Popilasyon sivil la, mwen di nou sa, se pou dekwa pou nou pa viktim sou konsyans nou menm. Ret lakay nou. Ret lakay nou, ret lakay nou. Moun a pye pa pase Maryani. Moun a moto pa pase Maryani. Manman m pase Maryani, apati de demen si Dye ve a pye l al mouri. Manman m ki fè m nan. Li pase Maryani apati de demen si Dye ve a pye la, li mouri. Ok? M pa responsab. Paske mèsenè sa yo, yo gen cha, yo gen traktè, Caroli ba yo lajan, ba yo zam, pou nèg yo met pye yo atè, pou yo vin penetre zòn nan. Kòm yo di se operasyon y ap fè, ke nèg yo met pye yo atè, pou yo vin penetre zòn nan. Ok, nou te kite wout nasyonal la fonksyone, paske nou menm nou pa lach. Nou se ti gason, nou pa lach. Nou te kite wout nasyonal la fonksyone, pou pèp la ka fonksyone, paske nou gentan konnen ki doulè ki genyen lè yon wout nasyonal bloke. Ki doulè ki genyen lè yon pèp ap soufri. E nou menm nou te chwazi fè l, men nèg yo pwofite de sansiblite nou. Yo pwofite de sa ke nou menm nou wè reyalite kòman malere malerèz pa gen dwa ap soufri pa rapò a wout nasyonal la, ke yo menm yo pwofite de li, pase avèk cha, pase a traktè vin kraze. Apati de demen si Dye ve, mwen redi l ankò, apati de demen si Dye ve k ap 16 desanm nan, apati de demen si Dye ve k ap 16 desanm nan, pèsòn moun pa pase nan Maryani, pèsòn moun pa pase nan Maryani, ni sou moto, ni sou bekàn, ni a pye. Kèlkeswa moun ki penetre wout Maryani apati de demen si Dye ve 16 desanm nan, jiskaske nèg sa yo ki gen kòb Caroli nan men yo met pye yo atè pou yo goumen pou nou fè yon final a nèg yo, sa yon moun pran se pa l. Manman m pase Maryani l mouri apati de demen si Dye ve 16 la. Ok. E se jis yon SOS, m pa pase yon lòd, men se jis yon SOS. Si yo vle, yo vle. Si nou pa vle tou, mwen pa responsab. Sa ki rive yon moun nan wout nasyonal nimewo 2 a la, Team Revolisyon pa responsab. Ok? Yo pa responsab. Ok? Nou pa responsab, kèlkeswa sa ki viktim nan wout nasyonal nimewo 2 a. Apati demen se 16 desanm nan, wout nasyonal la, li bloke. Epi m salye tout moun tou k ap byen pale, tout moun tou k ap mal pale, tout moun tou k ap byen jije, tout moun tou k ap mal jije. Paske nou gentan konn reyalite peyi a e konsa l ye. Depi w se nèg a zam, pa gen anyen w di nan peyi sa ki verite. Pa gen anyen w di nan peyi sa ki bon. Pa gen anyen w di nan peyi sa ke yo wè l. Ok? E avanyè ke mwen fè yon entèvyou pou m moutre ki sitiyasyon nèg yo ap fè Maryani pase sèjousi. Nèg yo gen kòb lan men yo, swadizan di y ap fè operasyon, se kraze kay malere malerèz, se chavire kamyon ak tout machandiz malere malerèz. Ok? Mwen fè yon entèvyou, mwen fè yon entèvansyon pou moutre peyi an, Men sa nèg yo ap fè nan Maryani, yo di ke se entèvansyon. Men sa nèg yo ap fè nan wout nasyonal nimewo 2 a, yo di ke se entèvansyon. Gen anpil moun ki lapide m, gen anpil moun ki sesi ki sela. Bon, sa pa deranje m. Paske m gentan sa m ye a deja. Pa gen anyen m ap regrèt. Ok. Mwen lanse yon iltimatòm. Mwen lanse yon iltimatòm. E nèg yo gen kòb nan men yo pou yo goumen. Moun nan Sid, m mande nou padon. Moun nan Lwès, Leyogàn, moun nan Nip, moun Sidès, moun depatman Grandans, m mande nou padon. E.